Hello Gaël, sa k ap fèt? Pa bliye ke ou sou chanèl Dalen Panse pa nou an. Jodi a nou vin ak anpil bagay pou tout bèl bagay pou kote ke nou pral pataje avèk ou sou chanèl sa. N ap di w rete branche, pa ale non, rete branche jiska lafen, n ap vini totalman. Alò nou di w byenvini sou chanèl Dalen Panse pa nou an, e se konsa ke jodi a nou vin avèk yon tounen bak avèk yon lòt bèl videyo pou ou sou chanèl Dalen Panse pa nou an. Nou vin montre w jodi a kòman ou kapab verifye yon telefòn. Sa ka rive ke gen yon moun ou pral achte yon telefòn. Lè w pral achte telefòn nan, ou pral achte yon telefòn ou vin lakay ou avè l. Ou kòmanse sèvi ak telefòn sa. Men telefòn sa, epoutan telefòn sa nan men w lan gen dwa pa bon, men ou pa janm konnen si telefòn nan pa bon. Oubyen tou te kapab rete konsa yon zanmi vin vann ou telefòn ba ou tou, men telefòn nan pral ba w pwoblèm demen si Dye vle ou pa janm konnen, ou pa konnen. Nou vin pote tutoriel sa pou jodi a pou montre w kòman ke ou kapab verifye telefòn sa pou kò w ke, pou kò w lè w ou pral achte yon telefòn osinon lè w sot achte yon telefòn. Ok, nou dwe rete branche apre poz la n ap tounen pou nou montre w kòman pou fè sa rapidman. Ok, nou sòm de retou sou chanèl la, Panse pa nou an. Se jan ke nou te di w la, nou pral montre w kòman ke ou kapab verifye yon telefòn si l pa bon ak si li bon. Ok, nou pral telechaje yon ti aplikasyon, nou pral klike sou anba de rechèch sa la. Lè w anba de rechèch sa la, w ap tape PH, w ap tape PH, w ap tape PH Doctor. PH Doctor. Swiv avèk nou byen pou wè kòman li ekri. PH Doctor. Ok. Si w ka wè anlè a la, ou wè li, ou wè kòman li ekri, li ekri PH epi Doctor. Epi n ap balanse l. Ok, se li menm premye pwomosyon an la, se li ki monte dirèkteman. Epi, wè sa l make, l make PH Doctor verifye. Epi, n ap fè, n ap fè, n ap enstale ti aplikasyon sa, pou n al montre w li byen kòrèkteman. N ap telechaje l. Ok, pandan ke l ap telechaje, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, n ap mande w desann anba videyo a kote w wè make subscribe oubyen s'abonner a, n ap mande w pou abòne avèk chanèl la. Aktive notifikasyon pou ka resevwa tout videyo nou n ap lage yo. Pou pa pèdi ankenn videyo n ap lage sou chanèl nou an. Ok, se jan ke nou te di w la. L ap enstale la. N ap pran ti pasyans, tou piti. Pandan l ap enstale a. Ok, li fin enstale. Kounye a, n ap jis fè ouvri. Ok, nou ouvri sou li. Ok. Lè w ouvri sou li la, ou wè anlè a, l make fono, l make kamera, l make mikwo, l make estokaj. Kounye a, n ap desann anba isit la, la, ou wè l anba isit la, l make OK. Epi l make dakò. N ap tape sou li a, anba nèt la. Tape sou li. Ok, lè w tape sou li la, li di w otorize. W ap fè otorize. W ap fè otorize, padon, 4 fwa. Otorize, otorize, otorize. Ok. Lè w fin otorize, kounye a l ap ouvri yon sistèm ba ou konsa. Ok. L ap ouvri sistèm sa a ba ou konsa. Li montre w tout pwoblèm yo la, tout sa ou kapab genyen sou telefòn ou an la kòrèkteman. Anlè a la, premye pwomosyon la, se sou sa, se sistèm de batri a, kote l make de vis de batri, pou kontwole si batri telefòn nan bon anlè a la. Ok. Pou verifye si telefòn nan bon, si telefòn nan bon, kounye a w pral nan dezyèm pwomosyon an la, dezyèm pwomosyon an la kote w make refibisme. W ap tape la, sistèm sa la, w tape sou li. N ap demare. Ok. Ok, se egzakteman. Depi w tape sou li la, ou enstale, depi w enstale ti aplikasyon sa sou telefòn yo vann ba ou a, kounye a w vin kote yo montre w la, sou li la, w tape la, ok. Depi telefòn nan bon, sa vle di ke y ap voye mesaj sa ba ou konsa. Wè, sa vle di yo wè la, yo di w, Your phone Samsung, Samsung, Samsung Galaxy A, A107 PM original. Wè l, yo di w telefòn nan orijinal kòrèkteman. Men, nan lè ke ou annik tape la, si telefòn nan pa orijinal, yo p ap voye mesaj sa ba ou. Yo p ap voye mesaj sa moute ditou, si telefòn nan pa bon. Enben, se sa ke nou vin montre w jodi a, pou nou montre w si telefòn ou orijinal, si l pa orijinal. Se tout sa nou te pote nan videyo a pou nou te kapab montre w kòman ou kapab verifye yon telefòn, si ke li orijinal. Enben, se jis la nou te rive avèk ou nan fen nan videyo a pou nou te di w, nou te montre w kòman ou kapab verifye yon telefòn, si l orijinal ak si li pa orijinal. Ok, tchaw tchaw, n ap kwaze nan yon lòt videyo ankò.